10 goud pen bò Evin nan mwen mesye. M grangou anpil mesye de maten mesye. Mesye ti jèn pa gen travay pou yo fè mesye. M santi m waw. Mesye, mesye ti pwoblèm ki m te gen avan yè mwen mesye. De fwa 1, de fwa 1, bay 2, e 1 fwa 2, 1 fwa 2. Oh, sa sanble misye k ap pale a. Yo, m pale w men. Yo, m pale w. Yo, rapid m pale w men. Yo. Salut, bonsoir. Sa k regle menm? Ah, ki pa gen pou regle, pa gen tati latis. Mwen pa al lakay la ankò menm. Pa gen tati latis. Monchè. Mwen menm ba. Monchè gen group gran kou la, monchè, wè tèlman gen gran kou lakay mwen menm chye boute gaz. De talè a mwen menm ki mwen menm m grangou. M grangou kounye a ou menm w ap vin esplike m istwa w ap di m ou grangou. E, ou wè m se menm ki fè leve yon dòmi, wè m tèlman m grangou, wè m di sa, m grangou anpil wi. Ah monchè, ban m vini, ban m ok, ban m chèche solisyon. Ou konn sa w ap fè? Al bò Evelyne nan. Di Evelyne konsa pou l voye 10 goud pen ban mwen. Bon sa, di Evelyne. Evelyne menn, di E ba ti fi o kout la? Ti fi o kout la? Wi, wo kout la. Evelyne, al di Evelyne konsa pou l voye 10 goud pen ban mwen. Bon, bon, te de ti fi a di sa pou mwen, mal dèyè fè ankò. An menn ale, di Evelyne voye 10 goud pen. Li te joure nou, li te joure nou. Ou mèt ale, l ap ban mwen. Depi e mwen menm, ou mèt di m pa gen kòb sou mwen non. Men depi e mwen menm, l ap di kon, ou l ap voye l. Ou mèt wè l ap pale a l ap voye men. M pa kwè, m pa prale. An mwen pa grangou vre? M pa prale. Mwen m jan tou, men m pa prale. Pral se ou dwe sifi an. Ale men di konsa Jonas men di Jonas. Ok, w ap pran pen an. M pa gen kòb sou mwen men m di sa deja men di kout men. Ale men. Kè pete, an pito te di bay fouye men m fini. Wè si se ou wè si nou pap vòlè men, vòlè pi mal. Ale, di Evelyne. Vòlè pi mal men. Al di Evelyne konsa voye 10 goud pen. Yo di e Jonas, l ap voye l ban mwen alèz. Ou mèt ale menm. Ale, degaje w, m ap tann ou wi frè m. Oh, oh, sa k gen la menm? Oh, tande si Toto. Monchè, e ba e ou menm? Sa k gen la? M pèdi kontwòl ou nèt wi. Oh, si ou pa ka pèdi kontwòl mwen, monchè, oh. Ah, monchè. Si ou pèdi kontwòl mwen, kay atis m ye. Yo, ou te konn vin lakay la pi dri menn, ba ou menn. Lakay ou pa menm gen manje menm. Kounye se, lakay ou tèlman gen grangou menm chen boute gaz, wè, di sa, wè, w ap vin bay menn. Gen bagay kounya lakay la monchè, manman m la wi menn. Kisa, manman w la? Manman m vini menn, manman m fenk antre, manman m te Sendomeng. Li fenk antre la wi menn. Manman w te Sendomeng? Oh, gen bagay wi. Pa, pa vre. Yo, kote w ap bay la, kote w ap bay la menn? Mwen prese a, ou frape m la bay. Si m kanpe la, ou ka ban m kou wi. Ya, m bay. Si Jonas si voye m achte pou li. Jonas, Jonas. Wi. Bon, a monchè, ou konnen m ka jere w bay. Ou ka fè bay kou a non menn. E Jonas. Jonas li menm, bon se, m pa renmen si li konn se tou paske menm si w lakay li gen grangou pa semèn, pa di jou ka, l ap ban m manje. Eh, m ap tann ou lakay la. Ok, n ap ale. Ya, dakò. An ben ale non si tonton. Ya. M ap tann ou wi. Lakay nèg la ban m kanmenm. Se si m te ret nan spò a mesye, m te ka pran yon mesye. Gade m te ka pran yon mesye. Oh. Mesye, dat sa mesye Daypè poko vin a pen an mesye. Ah, piga misye manje pen an nan wout non mesye. M ap gen pwoblèm avè l pou sa wi mesye. Ey, ey, Karamèl, Karamèl, m pale w, m pale w, wi ou menm, m pale w cheri. E m pale w. Etan donné ke je suis wè ti ap pase la e, e. Non, mwen pale kreyòl pito, mwen pale kreyòl. Ok. Etan donné ke mwen w t ap pase la, ke tout satisfaksyon m sou, se pou m te pale avè w ke, e, non pa m se Jonas bay, e tout satisfaksyon m, e pou m te gen nimewo w, yon lòt fwa ke ou pase la ankò, pou m te kapab rele w nan telefòn. Èske si pa bagay, m pa bezwen plis pale avè w paske mwen, m se yon mòd e Gracia Delva m ye, m mèt di konsa, mizik dirèk la, sa vle di konsa, ou ka ban m nimewo telefòn ou dekwa pou m ka pale avè w, bagay, m ka rele w nan telefòn. Non, m pa ka ba w nimewo m. Wi, nimewo telefòn ou m mande w, pou m ka rele w bagay, lè m bezwen w, tankou m ka toujou pale avè w. Non, m pa ka ba w. Konsa menm mesye, ou pa menm rekonèt mwen, ou wè m ap pase sou wout mwen, ou kanpe m pou mande m nimewo telefòn. Ah cheri, m di w sa deja. Ou pa menm mande m non m kijan m rele, sa pou nou se pa yon dyab m ye. Woy, kòman dyab la, yon bèl timoun tankou m, menm si w te dyab, so m t ap toujou kontinye avè w. So ou mèt ban m nimewo telefòn nan bay, pou m ka toujou pale avè w. Non, m pa ka ba w l mesye, paske m jalou. Woy, ou mèt ban mwen cheri, m di w sa deja ke m dirèk, m dirèk, e sa k fè w wè m nik mande w li konsa, m pa t byen nan mande w non ankò, ou mèt ban m nimewo telefòn ou cheri. Non, m pa ka ba w nimewo telefòn. Cheri, ou mèt ban m nimewo telefòn nan, ba. Epi pou m ka rele w, pou m ka toujou salye w. Bon, lè m ba w nimewo telefòn nan, sa w fè? Pou m di w sa deja, pou m ka leve chak maten, pou m ka rele w, tankou pou m ap rele w, kòman w pase nwit ou, e pa anyen non, pou m ka toujou salye w. Pou m ka toujou salye w, mèt ban mwen li. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Wi, ann ale, mon cheri. 44. 44. 17. Wi! Letènèl! Jezi! Sa misye gen la menm? Bon, se vwazin nan moke manje m dèyè a, wi. Jan misye ba, ou pa wè m ap pale yon moun menm. Men, men, men. Gad lè misye menm. Ou pa wè m ap pale yon moun menm. Oh, oh. Gad, kiyès ki te voye achte pen sa? E pa ou te voye achte, antouka, kredi ou achte pen ankò. Gad lè misye menm, ou pa wè m ap pale yon moun la menm, ou kouri vin sou mwen epi ou di m mwen men ou te voye, men ou te voye, sa m te konnen. Yo, jan w fè sòt konsa menm, ou wè m ap pale yon fanm, ou pa byen konn bagay, ou nik parèt konsa, ou pot pen an. Menm si se mwen menm ki te voye achte pen an. Menm si se mwen menm ki te voye achte pen an. Jan misye fè mawozo la. Degaje w tande menn, pen sa ou mèt pran l, w a peye vin tande menn.